bon staff. Bonjour, bonswa. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Kòman sa ye lakay? M konnen wi, m konnen kòman sa ye. Paske nou tout jodi an nou oblije evakye nou pou nou kapab non sèlman fè prevansyon kont maladi kowona a. Men tou senpleman m ap di w yon bagay, pa krent, pa pè, le Seigneur est avec vous. Nou se pastè Sama Emmanuel de legliz Batis de la Nouvelle Rédemption. Nou te ouvri yon chanèl pou ou, mes frères et sœurs. Sa son sipriz wi, ou pa t konn sa non. Yon chanèl se Soldat de Jésus Christ, pastè Sama Emmanuel. Nou gen pou objektif pou nou kapab pase pou ou yon moso espirityèl e pou nou pote ansèyman ba ou lakay ou, epi pou nou kapab adore le Seigneur Jésus Christ ansanm e pote sèvis legliz lan ba ou lakay ou. E tout aktivite k ap gen pou pase pou legliz lan, e n ap ofri yo e w ap viv yo avèk nou. Ou konnen sa m bezwen w fè pou mwen? W ap konnen jodi an kisa m vle w fè pou mwen. M ap bezwen w abòne paj lan, w ap like paj lan, w ap pataje li, epi kisa w ap fè ankò? Kisa w ap fè ankò? Hein? Kisa w ap fè? W ap kòmante li. Konsa, Bondye kapab beni w. E lè w pataje l, ou konn sa w fè? Ou ede levanjil la ale lwen. Konsa, apòt Jak di, lè w kab mennen yon moun a la repantans, ou padone de mil peche. Men si w chita, pandan w chita w resevwa yon mesaj, ou fè yon lòt jwenn li, moun nan si l repanti, kisa k pase? W ap jwi nan benediksyon sa a. Se pou sa ke nou mande w pou patisipe avèk nou. Deja m konnen ou se gwo timoun, ou gwo lespri, tankou n konn di. M kwè le Senyè ap beni w. Mèsi pou sajès ou, mèsi pou konpreyansyon. Que Dieu vous bénisse. Gloire à Jésus. Oh! Jis mwen menm tou Seyè, ou panse avè m.